Noticia de última hora de migración. Los que tengan orden de deportación a partir de hoy, hoy, escuchen bien, a partir de hoy, queda totalmente cancelada. Les explico. A los que ya no hayan cómo deportarlos por X, por Y, por lo que sea, para que puedan entender y no entrar más en el marco teórico legal, no van a ser deportados, sencillamente quedó congelado. Eso es a partir de hoy. Todo aquel que tenga orden de deportación no va a ser deportado, señores. Esas son una de las noticias que me encantan dar a mí. Así que ya lo saben, muchachos, el hecho de que no vayan a ser deportados no significa que no van a hacer las cosas bien. Lo voy a estar informando de muchas y muchas y muchas noticias positivas y negativas también. Recuérdense que yo soy lo que quieren y lo que no quieren escuchar, muchachos. Que Dios me los bendiga, como siempre les digo, respete para que lo respete y haga la diferencia. Crédito de este video a Nelson Soto. Bueno, mi gente, migrasyon kanpe, migrasyon p ap depòte ayisyen ankò, se sa anpil ayisyen ap di apre videyo sa ki vin viral sou tout rezo sosyo yo, kote nou kapab wè gen kèk ayisyen m jwenn e kèk videyo yo menm pataje avè m, moun ki gen nimewo m pou mande èske se vre, kote kèk ayisyen k ap joure, ki fache paske migrasyon kanpe epi yo ta wè migrasyon ki ta antre nan babalo, yo menm fè konnen ke se kòb ke migrasyon, ajan migrasyon yo ap fè avèk ayisyen. Èske se vre? Anpil fanatik DGM Migrasyon Enfo Kreyòl toujou vle konnen èske se vre lè yo di tèl bagay. Paske nou menm nou la, nou se je w ak zòrèy ou, nou la pou n ede w wè bagay la, ede w konprann li. Se vre ke nou prèske p ap poste imaj yo pou ou pou evite copyright avèk YouTube, paske nou gen anpil moun, menm ayisyen konn voye lòt ayisyen vin joure anba videyo nou yo, koz kèk bagay yo vle fè pase pou verite, men ki pa gen rapò ak verite. Èske se vre migrasyon kanpe vre? Talè, m ap vin eksplike nou. ONU, Organizaciones Naciones Unidas, Òganizasyon Nasyonzini pran pozisyon sou sitiyasyon Ayiti aprè yo fin minimize fèmti 2 peyi yo ki enjis, ki parèt kòm yon souflèt pou Abinader. Abinader se meyè pwoblèm Ayiti ak tout pèp dominiken an sou zile Española a. Kote lavi chè ak chomaj, depòtasyon masiva, cierre de frontera ki koz yon gwo dega nan sistèm ekonomik dominikèn e ki konplike lavi kòmèsan, lavi kòmèsan ak klas ki pi ba nan 2 peyi yo. Abinader al chèche ranfò nan CARICOM pou bloke kanal irigasyon ayisyen yo nan rivyè Masak, Wanament, frontera Dajabón. Pòtpawòl komite kanal la, Wideline Pierre ak ayisyen nan tout mond lan, dyaspora ayisyen ak Fondasyon Zile di KPK, kanal la p ap kanpe. Mo sa a mal sone nan zòrèy Abibi ak kèk nan sipòtè gouvènman an. Edwin Paraison, ansyen konsil ayisyen nan Santo Domingo e ki ap viv nan República Dominicana, kritike vizit OEA, Organización Estado Americano, nan frontera dominiko-ayitiano a. Luis Rodolfo Abinader inogire nan jounen jedi 19 oktòb 2023 a yon pati nan muro nan mi k ap konstwi pou divize 2 peyi vwazen yo, san prezans vwazen an. Yon lòt gwo imilyasyon pou Abinader devan pèp dominiken an ak lemond, pòt fwontyè sou bò pa dominiken an rete ouvri byen laj ap tann ayisyen ki pou antre al achte. Sepandan ayisyen pa mete pye e pòt pa ayisyen yo rete fèmen pou yon tan endefini. Menm jan nou wè yon dominiken ki t ap eseye bat pou l t antre lakay li, yo t ap imilye l, ebyen ayisyen yo di yo menm yo pa pral pran imilyasyon tou nan men dominiken yo. KPK, Abinader pote plent pou Ayiti nan CARICOM pou fòse Ayiti kanpe kanal la. Ayisyen yo di KPK, dosye kanal la kontinye divize dominiken yo. Sepandan, Ayisyen nan tout kat kwen mond lan ap reyini pou tape Abinader epi fè dominiken respekte Ayiti. Dyaspora ayisyen ak tout Fondasyon Zile yo deja kritike dosye oubyen pozisyon ke, alò vizit OEA ki fè konplo avèk gouvènman Abinader la ke anpil moun ta deja estime sa kòm yon fo OEA menm pou opozisyon dominikèn nan. Ansyen konsil Ayiti nan República Dominicana, Edwin Paraison kritike nan jounen jedi 19 oktòb 2023 a e ke delegasyon Òganizasyon Eta Ameriken yo, OEA, voye sou zile Hispaniola a pou kolekte enfòmasyon sou konstriksyon kanal irigasyon an Ayiti sou rivyè Masak la. sèlman te vizite República Dominicana epi li te vole sou tèren nan fwontyè ayisyen an san otorizasyon, men yo pa t desann. Nan sans sa a, li te di misyon an kòm misyon an kòm echwe. Misyon an echwe paske li te konprann ke li pa t kapab ede nan medyasyon an e li di ke fason vizit sa a te jere te jenere kesyon nan bò kote ayisyen yo, ayisyen an, paske rasin pwoblèm nan se nan Ayiti. Si OEA, Organización Estado Americano, ofri bon ofri bon biwo pou ede nan medyasyon oswa pou ede retabli dyalòg ant tou de peyi yo, sa ki pi kòrèk la se lè komisyon an al pale ak youn nan pati yo, li ta dwe chèche patisipasyon lòt la, li deklare nan konvèsasyon ak Diario Libre. Daprè Paraison ki se direktè egzekitif Fondasyon Zile a, piske pwoblèm nan chita sou tèritwa ayisyen an, vizit misyon OEA a te dwe ta dwe fèt, ta dwe kòmanse nan peyi vwazen an, nan peyi Ayiti. Li ensiste sou enpòtans patisipasyon 3 pati yo, OEA, Ayiti ak Repiblik Dominikèn pou nenpòt mouvman ki fèt nan kad medyasyon sa a. Delege OEA yo te kapab fasilman debake nan ayewopò Okap. Okap, biwo OEA ann Ayiti te transpòte yo nan kanal la epi ta kapab transpòte yo nan kanal la epi yo ta al rankontre reprezantan 2 gouvèneman yo, Ayiti ak República Dominicana, ak kominote k ap patisipe nan travay la konstriksyon kanal la pou tande pati yo defann pwendvi chak ladan yo. Wè kanal la pi dirèk, wè kanal la pi dirèk, wè kanal la pi dirèk e si ou vle gen yon vizyon ayeryèn, mwen pèsonèlman konprann ke pa ta dwe gen pwoblèm, se sa Edwin Paraison esplike ofisyèlman. Edwin Paraison, direktè egzekitif Fondasyon Zile a, li enkyè de tout sa k pase bò kanal la e li repete bò li repete fòk nou ensiste pou tou 2 peyi yo retounen sou tab dyalòg la, lè nou konsidere se yon responsabilite pataje. Se pou rezon sa a Fondasyon Zile pwopoze pou rekòmanse dyalòg ant Ayiti ak República Dominicana ak patisipasyon aktè aktè zile yo. Nou te pwopoze ke se konferans episkopal la atravè yon komisyon binasyonal, 3 avèk Ayisyen ak 3 Dominiken ki deja 3 Ayisyen, 3 Dominiken ki deja konnen tèren an ak patisipasyon teknisyen ki konnen tou 2 peyi yo, se sa l deklare. Paraison te souliye ke pa gen okenn fason pou sispann konstriksyon kanal la sou rivyè Masak la, men fondasyon an ap fè yon efò pou asire ke moun ki bati travay travay idwolik la respekte trete lapè ak zanmitay e abitraj 1929 la. Nou dwe anpeche li, jan Repiblik Dominikèn pwopoze a, ki reyèlman yon devye dlo ki pa ka pèmèt epi nou dwe anpeche li gen afè negatif nan yon nivo anviwònman ak ekolojik. Tout bagay sa yo dwe diskite ak dwe diskite ak la eta ayisyen paske ak leta ayisyen paske li te patisipe nan fini travay la. M ap vini avèk, m pral, m ap kontinye, lè m fini m pral antre avèk nou nan pati pou m pale nou de afè imigrasyon ki ta kanpe pou ayisyen yo atravè yon videyo k ap vin, k ap viral sou rezo yo. Ebyen avan tou bon m mande w pou w kapab kontinye pataje videyo emisyon sa nan tout gwoup WhatsApp ak Facebook, Telegram pou envite yon lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm sa a e abòne avè l. Pa bliye se toujou YouTube DGM Migration Info Créole. Men ou menm tou, ou kapab toujou poste videyo nou si w vle jan nou di w, men toujou sonje pataje videyo emisyon nou yo epi di fanatik ou yo al rejwenn nou sou YouTube, yo kapab abòne avèk platfòm nan. Konsa y ap kapab toujou ret enfòme. Ki se toujou DGM Migration Info Créole. Nan finisman videyo a, m ap kapab ba nou nimewo telefòn nan. Avan tou, fò m di pou moun ki gen ti kanè ki tanporè ki poko renouvle yo, degaje nou renouvle ti kanè yo koulye a. Migrasyon fèmen, men nou kapab renouvle l an liy. Nimewo miltisèvis la m ban nou an, nou kapab toujou tcheke yo, y ap renouvle yo pou nou. Se pa gratis, men rezidans, ti kanè yo renouvle tout. E ti kanè a si w renouvle l ou gen resi a nan men w jan yon fanatik te mande m, yo p ap depòte w avè l, ou pa bezwen pè. Avan pou m kontinye sou tèm migrasyon, ban m fin eksplike nou pati sa a pou m pa konfonn ladan l. Nan kad koperasyon bon vwazinaj, lè nou konsidere ke República Dominicana ap ap sèvi ak rivyè a e ke trete 1929 la di klèman ke itilizasyon sa a dwe jis e ekitab, li dwe natirèlman. Sa se yon nèg ki gen kran wi, nan República Dominicana l ap viv. Epi l fè deklarasyon sa. Edwin Paraison, ansyen konsil ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn. Ok, li di, nan kad koperasyon ak bon vwazinaj, lè nou konsidere ke República Dominicana ap sèvi ak rivyè a e ke trete 1929 la di klèman ke itilizasyon sa a dwe jis ak ekitab, li dwe natirèlman konprann lòt pati a, ki vle di Ayiti, tou, Ayiti tou gen dwa sèvi ak li. Menm lòt Ayiti dwe sèvi ak li. Sa a se sa li menm ke Edwin Paraison li fè konnen. E l di tou, men lòt pati a dwe konnen ke República Dominicana gen tout dwa pou kontwole kalite itilizasyon dlo a ap fè. E sa l di. Komisyon OEA te dirije pa sekretè afè legal OEA Jean Michel Arrighi ki konfime ke yo te sèlman fè yon sondaj ak kolekte enfòmasyon li te kon akonpaye pa Andrés Sanchez ki soti nan sekretarya nan devlopman konplè. Li gen direktè operasyon enstitisyon nasyonal resous idwolik yo, Henry Wang Noba, ki eksplike ke nan objektif misyon an te sèlman kolekte enfòmasyon epi prezante yon rapò bay peyi manm yo. M ap gen pou m li rapò sa a pou nou nan emisyon k ap vini demen si Dye ve, paske m genyen l deja. Yo te vole sou basen rivyè Masak la epi sou li nan Loma Cabrera rive nan bouch, bon, m te pale nou de sa deja. M pa bezwen twò retounen sou li. Ok, migrasyon nan República Dominicana, migrasyon kanpe, pou m pa di República Dominicana. Migrasyon kanpe, sa vle di ke yo p ap depòte Ayisyen ankò. Depòtasyon masiv la, li kanpe, pa gen kesyon de depòtasyon ankò, paske migrasyon kanpe, Ayisyen pral lib e libè nan República Dominicana pou mache fè tout sa ou vle. Èske se vre? Yon rimè atravè yon videyo k ap sikile sou tout rezo sosyo yo, presizeman sou TikTok, menm sou Facebook mwen wè l. Li genyen, sa pa gen pyès bagay ki pou wè avèk verite. Ok, migrasyon pa kanpe vre, sa pa gen pou wè avèk verite. Fanatik DGM yo, m wè anpil moun ap plede ekri m mande m èske migrasyon kanpe vre, paske yo konnen isi a nou p ap ba yo manti e nou p ap kite pou moun ap ba yo manti pou y ap plede pran nan manti. Si w wè yon moun pran nan manti, gen kèk kesyon m konn wè moun poze la m pa reponn paske mwen e pa fanatik DGM. Fanatik DGM yo p ap pran nan sa. Ok e videyo sa nou wè a moun ki fè l la l se yon Venezyelyen. Misye se yon Venezyelyen misye rele Nelson Soto. Nelson Soto m kwè 1245 misye gen paj TikTok li misye rele Nelson Soto nou kapab al vizite misye. Misye se yon Venezyelyen misye ap viv nan Panama. Migrasyon kanpe vrèman men se nan peyi Panama. Ok nou konnen gen anpil Venezyelyen k ap viv nan Panama kote y ap depòte yo. Migrasyon kanpe, yo p ap depòte pyès moun, ni ayisyen, pyès nasyon, yo kanpe yo pa t ka depòte yo nan moman l fè videyo a paske mezi sa yo, mezi konsèvatwa yo, mezi yo pa t respekte nòm yo, yo kanpe pou sa epi pou yo prevwa pou yon plan regilarizasyon tou. Ayisyen k ap viv Panama yo, fè m wè nou paske nou konn tèm sa a. Byen m pa bezwen al twòp sou done sa yo. Kisa k pase? Gen Ayisyen ki wè l, paske moun yo se espanyòl y ap pale, yo panse se sèl Dominiken k pale espanyòl, yo kòmanse di monchè imigrasyon kanpe nan Santo Domingo. Mwen wè yon videyo kote yon Ayisyen pale, misye vrèman pale, misye fache, paske migrasyon rantre nan Babalo al pran Ayisyen, nan La Roma e Punta Cana. Misye fache. Misye di bon, misye voye yon mesaj bay direktè jeneral migrasyon an. Mwen menm mwen sezi, pandan ke m te nan biwo, epi gen yon kòlèg mwen ki di monchè, gade yon videyo, gade videyo sa. Ayisyen, yon Ayisyen la, yon moun lage, aksan an pwouve ke se yon Ayisyen li ye. Lè m tande misye, pa gen pyès verite nan sa. Migrasyon pa kanpe vre, fè pridan, pa pote tèt nou nan lari a. Si n al pot tèt nou nan lari a, se sa k fè nou wè m te ekri m di migrasyon kanpe epi met pwen dentèwogasyon. Oke? Se jis pou n ka konprann li. A pa ale nan lari a. Si nou ale nan lari a, bagay la pral rèd pou nou, paske migrasyon ap kapab toujou depòte nou, paske yo pa kanpe vre. Oke? La a m se je nou ak zòrèy nou, fò m eklere nou de tout, pou nou konn bagay la byen, jan l ye a pou n pa pran nan nenpòt bagay, pa pran anana pou sizann. Gen Ayisyen ki di, kòman misye fè, kòman DG fè jwenn mo sa? DGM di mo sa, DGM pa Ayisyen, kòman l fè gen mo sa? Ebyen se yon Ayisyen ki ekri l la, se nou k aprann mwen plis. E avan m pral li kèk kòmantè jodi a, m deside fè sa, men avan bon m fin bay. Jwèt la gate, tande byen pou afè migrasyon nan se pa vre, pa gen migrasyon pa kanpe vre. Dakò? Men sepandan fò m di nou, migrasyon e fò n fè anpil pridan pou moun ki gen ti kanè k poko renouvle yo, renouvle yo kounye a. Si nou pa renouvle yo, nou ka pèdi estati an. Paske gen anpil, yo bloke nan sistèm nan vrèman, sa k deja renouvle yo, men yo tout bloke nan sistèm nan. Men yo pa elimine yo. Si w pa renouvle l, ou ka rete deyò. Menm si w pa gen paspò, ou kapab renouvle l, ni rezidans ou. Menm si paspò w ta ekspire, renouvle l. E tcheke nan miltisèvis la, nan nimewo telefòn sa a, m ap ba nou non dènye fwa, men m p ap ekri l non. 809 981 5108. 809 981 5108. 809 981 51 08. 809 981 51 08. Retounen videyo a pou w ka tande l pi byen si w pa tande l, men mwen menm m pa pral ekri l paske Ayisyen yo fè twòp dezòd depi yo jwenn nimewo, yo tonbe nan ekri nan nimewo, voye mesaj bay moun yo a nenpòt ki lè. Gen Ayisyen k pa pè y ap rele moun yo menm a 2 zè di maten. On biwo, mezanmi, ki fèmen, bon m pa konn nan ki orè yo travay, m panse orè biwo ouvri se nan 8 è nan maten. Orè fèmen biwo pou plis ta, on biwo ta fèmen petèt li ta nan 3, 4 è apremidi ou 5 è yo. Epi pou on moun kontinye ap rele a 2 zè di maten, mezanmi nou mechan. Nou mechan. Epi ekri moun yo sèlman keloke. Oubyen, kòman gon lòt mo yo te di m ankò wi m pa sonje. Men pale sa ou gen bezwen an pou mande l. Men nan sans sa a non l pa bon. Fè moun yo pale. Se pou ap rele ekri yo pou mande pou DGM. M pa t ba nou nimewo telefòn pa m. M pa t ba nou nimewo a pou n al mande pou mwen. Se pa nimewo m li ye. Oke? Se mande pou DGM, voye videyo bay moun yo, fè yon bann dezòd, fè moun yo pale anpil san yo pa bezwen sèvis. Al mande moun yo enfòmasyon. Bon moun yo pa di w yo te jounalis w ap al mande yo enfòmasyon. Si w bezwen yon sèvis nan men yo, ou konn ki si se boustè w bezwen bay dokiman an. Boustè a kisa? Boustè a se lè ou te depoze deja ou bezwen fè pou yo ba l yon ti avans pou ou pou l ka soti pi vit. W al kote yo di yo fè sa pou ou. W ap se ou k ap di yo sèvis ou bezwen. Men pa ou k pral ekri moun yo pou al mande yo ki sèvis ou gen bezwen. Se ou k ap di yo men ki sèvis ou bezwen. E pa yo k pral di. Ok. Jwèt la gate pou Louis, jwèt la gate pou Louis, tout bon vre nan gouvènman an ak vye desizyon yo. Abinader toujou pran pòz li vle chanjman pou Ayiti. Sepandan Abinader se pwoblèm majè Ayiti kapab genyen nan moman an la a. Pi gwo pwoblèm Ayiti, Hum. Abinader se pi gwo pwoblèm Ayiti. Abinader inogire yon pati nan muro, nan mi, e k ap monte sou, k ap monte pou divize frontera dominiko-ayitiano a, e presizeman El Comendador Elias Piña, toujou san prezans Leta ayisyen. Antanke vecinos países. Antanke vecinos países, m panse ke Abinader ta dwe, ou ta dwe wè peyi, ou ta dwe wè lòt vwazen an ki la, paske m gon travay m ap fè, fò m envite lòt vwazen an. Atravè minis zafè etranje dominiken an, Roberto Alvarez, Abinader ensiste pou misyon OEA al vizite epi egzije a egzije ke Ayiti kanpe kanal la otomatikman. Tande byen. Abinader deja pote plent pou Ayiti tou nan caricom, fò m di nou. La a se yon plent li ye, m di yon plent nan caricom. Minis zafè etranje a, Roberto Alvarez, te pale nan nan Almuerzo de Cámara Americana de Comercio Matias Bonkowski. Etan done misyon teknik Òganizasyon Eta Ameriken yo, OEA, rive ant lendi ak madi ki pase nan semèn pase a, li gen minis afè etranjè a ki se Roberto Alvarez, mete ak li mete aksan sou nesesite pou Ayiti ranpli devwa li genyen pou l resevwa komisyon an epi pèmèt aksè nan travay la osi byen ke bay dokiman ki sipòte pwojè a. Èske n tande? La a se yon dezòd. Se pa gouvènman dominiken an ki pral pwofite, pral fòse Ayiti pou yo fè yon fason pou yo resevwa OEA pou al vizite. Men Ayisyen pa t janm te di yo te bezwen vizit OEA. La a m twouve se yon ensilt. Pandan moman e nan espas midi nan chanm kòmès ameriken ameriken an, ameriken, repiblik nan Repiblik Dominikèn, li gen chanselye a, ki se Roberto Alvarez, rekonèt li pa konnen ak sètèn si otorite ayisyen yo pral sispann konstriksyon kanal la oswa si yo pral resevwa komisyon an ak ijans nesesè. Sepandan li ensiste, si yon si yon trajedi rive jan yo te avèti sa a, se responsabilite otorite ayisyen yo ki dwe pran obligasyon pou repare dega ki ka koze a. Nan diskou li, Alvarez te repete pozisyon gouvènman lokal la ke li respekte itilizasyon jis ak ekitab resous dlo resous dlo pataje yo, men li opoze konstriksyon kanal ayisyen an pou plizyè rezon, mank de notifikasyon ofisyèl pa Ayiti sou pwojè a, risk anviwònman konstriksyon travay la poze ak domaj posib nan zòn agrikòl bò pa dominiken yo. Tande byen, bon e kwè yo di yo fè yon kanal deja ki reprezante, ki kapab devye dlo oubyen pran dlo sifizan. Kanal Labiyi a. Bon, poukisa yo bezwen fè yon lòt ankò? Yo tèlman nwi Ayisyen. Y ap jwenn wi. E li gen powozite, pwosite fwontyè a ki fasilite krim 100 pinyon, mande pou yon chanjman radikal. Li enperatif pou konstwi yon nouvo lòd nan fwontyè a, demokratik, jis, ak enstitisyonèl. Sa vle di kraze ak enterè prive dejenere e danjere, padon, sou tout sou tou de bò fwontyè a, ki benefisye kontrèman machandiz machandiz tankou trafik zam, dwòg ak imigran, trafik moun ak lòt krim, sa se sa chanselye a te fè konnen tou. Konsèy Sekirite Nasyonzini, ONU, repete demann eta manm òganizasyon an pou yo pran mezi apwopriye pou anpeche trafik ak devye ilegal zam, tankou zam, zam piti ni zam lejè, minisyon k ap antre ann Ayiti. Gen yon misyon ki deja, e m kwè gen yon rapò ki fèt deja sou Ayiti kote gen plizyè sanksyon ke ONU ta bay avèk kèk otorite ayisyen. E yo deja bay nan pati sa a tou, m ap wè si m ta chèche jwenn li, m vin avè l pou nou. Kote gen yon kantite ayisyen k ap, gen yon kantite minisyon ki antre ann Ayiti, se sou bò pa dominiken an yo pase. Se nan dwàn dominiken minisyon sa yo pase, nan Dominikani yo pase pou yo kapab antre ann Ayiti. La, sa a s on lòt bagay. Sa a s on lòt bagay. Oke? Sa a, li mande pou ke Ayisyen yo pran sa o serye, pou yo fè yon bagay serye avèk sa la. Oke? Fò n fè sa o serye. Pou m kontinye, li genyen tou, li genyen, m pral wè si m ta kapab li kèk, avan m pati nan pati, bon, si m te ka li kèk kòmantè pou nou. M ap mande nou pou n pataje, pataje videyo sa silvouplè, pataje videyo a, ba nou yon like, silvouplè fè sa kounye a. Pataje videyo a, pataje videyo a epi ba nou yon like. Pataje videyo a, ba nou yon like. Fè sa kounye a. Kèk kòmantè m deside li paske yo enpòtan. M ap mande nou pou n sipòte emisyon an e sipòte travay la silvouplè. M pa bezwen di nou kijan pou n sipòte l. Men nou konnen ke ou gen moun, nou gen moun k ap travay. Mwen gen kèk pi bèl imaj m bezwen pote pou nou men m pa kapab. Ok, paske mwen gen mwa sa a m poko peye moun yo. M peye chak 25. E m poko wè kòman m pral peye moun yo sepandan nou deja 20. Ok, sa vin koz ke m poko kapab ranfòse jounalis nan fwontyè yo. M gen fo jounalis nan fwontyè Elias Pinas la, men m poko gen jounalis nan fwontyè Dahabong nan. Ok, e Babalo tou, m pral mete yon lòt pwogram tou sou pye pou m kapab rekeyi enfòmasyon nan men kèk Ayisyen e pou m pran kondòl, pou m pran dòleyans Ayisyen yo k ap travay nan konstriksyon, nan agrikilti. Men pou m fè al fè repòtaj sa yo, nou konnen ke se sòt de repòtaj ki pral byen prepare. E se pa jounalis mwen yo, m pa gen jounalis ayisyen, se jounalis, bon, m gen jounalis ayisyen sou fwontyè a, men se jounalis dominiken ki pral travay avè nou nan pati sa. Kidonk, fò nou, fòk nou ede m, fò nou ede m, fò nou kontribye ak sa, epi m pral gen pou m fè estidyo pou nou, ki kapab pèmèt nou, lè moun yo ap fè sa yo, pou nou wè yo an dirèk. Gen anpil kòmantè ke m jwenn, e m ap pwofite pou m salye yo. Avan kòmantè yo, bon m pwofite salye kèk moun, m ap salye kèk moun k ap swiv nou. Te mwen avan. Gon zanmi ki se, gon zanmi ki di kenbe la frè m pa lage. Mwen vle sipòte w wi men ban nou nimewo kont bank pou n sipòte w. Ou mèt gade nan deskripsyon w ap wè kòman ou kapab sipòte nou, w ap jwenn nimewo kont bank lan. Ou mèt al gade ladann w ap jwenn li. Dakò, w ap jwenn yon nimewo kont bank, ou kapab fè depo ladann epi ou mèt vin la sèlman di w fè depo a. Oubyen si w bezwen lòt mwayen tou nou kapab konfime w, n ap di w kijan pou w ale si w pa ta vle fè l piblikman, n ap di w sa. Bonjou, bonswa ak tout moun k ap swiv emisyon sa enpe patou nan lang kreyòl. La República Dominicana, Ayiti, Brezil, Chili, Etazini, Meksik, Bahamas, Panama, etc. Yon salitasyon espesyal avèk tout fan, fan enkondisyonèl DGM yo, moun ki toujou pataje videyo emisyon sa e ki toujou la e ap swiv emisyon sa nan lang kreyòl. M deja swete nou byenvini sou platfòm DGM Migrasyon Enfo Kreyòl. Yon salitasyon espesyal an patikilye avèk Pasòl Marcellus Heriveaux, Blondy Ogando, Rosna Gaston, Rosemary Martin k toujou ap swiv nou depi nan Itali, Zacharie Erilus, Jorel Toussaint, Rousnel Joseph avèk tout madam Rousnel Joseph, Isner Jeudi, epi Ifody Pierre avèk kèk lòt nou pa fin m di Blondy Ogando deja, nou pa fin sonje e non tout e nou deja salye nou. Pou mwen, pa bliye m pa ka fin li non tout moun yo, paske sa se non ke m toujou gen nan tèt mwen. Se yon sòt de moun ki toujou sipòte emisyon an. Mwen tou gen non sa yo nan yon lis, e sa koz m toujou sonje yo. Ok, m ap pwofite pou m li genyen kèk kòmantè ke m te deside li, e men pa bliye, si moun yo te ekri non yo, m t ap ka li kòmantè yo, men nou pa mete non yo, m ap li kòm, m pa ka salye nou. M te ka sèlman salye nou wi, si nou te ekri non nou. Men nou pa ekri non nou, nou sèlman fè kòmantè, men nou pa ekri non nou. Sa vin koz m mal pou salye nou, paske m pa wè. Menm m pa ka, m pa wè non an paske YouTube pa pèmèt ou wèl si w pa ekri non w. Ok ekri non w avan w fè kòmantè w la, li tap pi bon. Di tou di ekri non w, di mwen se entèl map swiv ou tèl kote, lap pi bon. Ok nap salye, nou salye tout moun an jeneral kap swiv nou nan tout 4 kwen mond lan, espesyalman nan tout 4 kwen República Dominicana, ayisyen, tout ayisyen kap swiv nou anba emisyon sa mwen wè kòmantè tout moun, pa bliye lèm ba nou yon like. E m ba nou yon kè, ti kè a vle di nou nan kè m, mwen resevwa kòmantè nou an. E se sa. Men zanmi silvouplè, moun k ap plede voye pil emoji yo, pa voye pil emoji pil ti tonton. N ap wè lè nou fè l m oblije siprime l. Konsa tou si gen moun m oblije, moun k ap plede ekri mesaj an grand lèt yo, epi yo kopye l, mache kopye mesaj yo. N ap wè gen moun mwen bloke poutèt rezon sa yo. Paske lè ou mache siprime yo, moun yo fè l twòp. Men m pa ta renmen bloke nou. M ap di nou pa fè l ankò silvouplè paske YouTube ap ban m pwoblèm pou sa, YouTube pa dakò. Yo rele mesaj sa yo spam. Lè w voye pil ti tonton k ap ri a, oubyen pil ti kè yo voye konsa, pil ti sin ki montre pozitif la, li bon vre, ou ta vle montre sa, men ba nou yon like pito, oubyen pataje videyo a pito nan plas li. Pa fè l. Ni pa ekri an abri an kòman? An lèt majiskil. Lè nou fè l konsa, an lèt majiskil yo, migrasyon e YouTube ap bonm pwoblèm pou sa. Li pa bon. Gen yon moun ki di mwen gen ti kanè a, li ekspire, kisa m dwe fè? Ebyen m di nou sa deja wi, si nou vle pwenouvle l. Sanble moun sa fèk vini. E kilè ou panse y ap bay viza? Non. Poko gen viza, bon pwoblèm fwontyè a poko rezoud, poko ka gen viza. E nou salye, bon sa ka rive paske Abinader pa ka kenbe la, li pa ka kenbe. Rosna Gaston ki di kilè y ap ba yo wa, m pa konn kisa l ap ba yo a. Rosna Gaston fò w presize wi cheri. Ok. Li genyen. Ok m pa wè sa moun nan mete a. Ok donk li gen yon pastè Gaston. Li pa n ap salye sa pastè Gaston depi an Ayiti. E nou salye w pastè Gaston. Bon wè lè m ap li gen kèk moun ki ekri non yo nou jwenn nan yo vrèman. Gen anpil moun tou ki ekri kèk mo dankourajman pou ankouraje nou pou nou kontinye avèk travay la. Mèsi. M ap di mèsi avèk tout moun ki ban nou mo ankourajman yo sof ke nou pa ka wè non w. E nou te ka wè l wi, ap fè nou pèdi twòp tan paske w pa ekri l, ou ta dwe ekri non an. Mèsi, mèsi anpil bèl kòmantè e m renmen sa. Sa fè n plezi, m panse sa k pa bon yo pa la paske moun k ap plede voye ti kè yo m oblije elimine yo. E gon zanmi ki di se la tienda china. Bon m pa konn sa l di a epi l mete yon pakèt, li pa ekri byen, mete yon pakèt ti tonton. Pran san nou lè n ap ekri pou m ka konprann yo. Fò nou ekri l byen, ekri konplètman. E m ta renmen ou fè yon videyo pou nou pou di nou kijan e de pyès n ap bezwen pou nou renouvle. Afè pyès w ap renouvle a. E pa yon bagay ou ka regle pèsonèl. Moun ki pou regle sa pou ou, w ap pran yon miltisèvis oubyen pran yon avoka ki pou regle dokiman sa yo, bay sa pou ou. Men pou renouvle l, kisa l ye? M pale sou sa yo deja, ou gen bezwen, pou koulè a ou bezwen yon lèt de travay. E pa lèt non, yon kontra de travay. Se paske si n ap fè l, nou pa konpli a pwosesis yo nòmal, nou ka gen pwoblèm. Se pa lèt de travay non, kontra de travay. Yon kontra de travay avèk yon pèmi, yon sètifika de bòn konduit, w ap gen bezwen, certificado de buena conducta, w ap gen bezwen. Epi w ap gen bezwen yon lèt, yon sètifika otorizasyon nan migrasyon pou fè l. Si w pa fè sa yo, e tan w ap pèdi paske dokiman sa yo, e sa k fè li mye ke nou jwenn yon bon avoka k ka ede nou sou sa. Ok, nou ka jwenn yon bon avoka pou ede nou sou sa, e sa ap kapab ede nou. Wi, moun k ap mande nimewo miltisèvis lan, m te bay li talè a deja. Se 809 981 51 08. 8 0 9 9 8 1 5 1 0 8. Si w pa tande l, al retande l ankò paske m pa pral pèdi tan ekri l paske m wè twòp dezòd moun y ap fè. Li gen yon moun ki rele Mardochée Jean François. Mardochée Jean François, pa ekri jan w ekri a ankò. Ok, pa ekri avèk pil e sa yo rele lèt majiskil. Ekri an lèt miniskil. Li pa bon pou nou lè w ekri konsa. Li pa bon pou nou silvouplè paske sa ap deranje nou e YouTube ap ban nou pwoblèm. W ap wè ke kòmantè a m oblije botal. E li te di yo ap vini remèt misye e remèt ayisyen yon paspò silvouplè. Ki talè sa l vle di? Bonswa silvouplè ou poko konn kilè konsil yo? Non, konsil yo poko ouvè. Se lè yo ouvè y ap remèt paspò. Non, si se pou konsil ayisyen, konsil ayisyen pa gen pwoblèm. Ok, li pa gen pwoblèm nan konsil ayisyen. Dakò? E pa ekri an lèt majiskil ankò, w ap wè m oblije ba w yon kè kanmenm, epi aprè mwen siprime mesaj la. Paske l pa bon pou nou, YouTube ap ban nou pwoblèm lè nou ekri an lèt sa yo. Epi gen moun tou ki sèlman ekri ke l, bon moun nan ekri yon pakèt bagay, gen yo pa konprann, KPK l ekri l 50 fwa, yon sèl moun nan. Yon sèl moun pa kopye yon mesaj plizyè fwa. silvouplè. Ebyen, mèsi tout moun. Emisyon an se la m kite nou. M swete jwenn nou sou yon lòt, nan yon lòt emisyon parèy sou menm platfòm sa a, e ki se toujou DGM, Migration Info Créole. Pandan m ap mande w pou w kontinye, toujou kontinye pataje videyo emisyon sa a, e nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram pou envite yon lòt moun rejwenn nou. Pataje l avèk yon moun depi w konnen ke l ap benefisye. Epi di l abòne avèk platfòm nan e aktive ti klòch notifikasyon an chak fwa n lage yon videyo pou l kapab jwenn li an premyè pozisyon, l ap jwenn notif lan. Epi tou, e pa bliye se chak 9 è 15 nou lage videyo. Sa vle di depi l fè 9 è oubyen 8 è 45 nou mèt kòmanse mobilize nou. Sèl jou dimanch m konn lage videyo pi bonè pou nou lè m lage jou dimanch men se pa tout lè. Pa bliye si w bezwen sipòte emisyon an, ou kapab sipòte nou. Paske nou bezwen mwayen tou pou nou peye jounalis yo. Nou pa gen pèsonn k ap travay, pou k ap peye nou, se avè w n ap travay. Se si w vle. Se pa yon bagay nou mande kòmsi se de mandyan, epi pa bliye, e se pa sèlman sa, nou gen estidyo, nou bezwen fè estidyo pou ou, si w bezwen sa. Men pa enpòtan. Se si nou, si l enpòtan pou nou. Oke, pa bliye, paske gen moun k ap di yo bezwen wè vizaj mwen, yo bezwen wè m, men imajine nou, kisa nou fè pou sa? Oke, fò m fòk gon estidyo. Kijan n prale? Nou pa konnen ki kote m ye, se pa anndan yon banyo m chita la, m ap anrejistre pou nou, oubyen se pa anndan yon kwizin, se pa anndan yon salon, oubyen ki kote ke m chita m ap fè, se pa anndan anba yon mach eskalye oubyen yon pon m ap anrejistre pou nou. Oubyen si m pa nan yon lanmè tou. Ayisyen pa egare, yo konnen m pa ka nan lanmè. Ebyen, gade yon zanmi ki fè, yon moun ki fè yon kòmantè la, men m pa ka wè non an menm non, li sa gen, li di, li sèlman mete 3 ti 4 ponyèt anlè epi yon siy ki ba amèn avèk drapo Ayiti a. Kòmantè sa yo pa bon pou nou lè w fè l. Ekri pito. Oubyen pataje videyo a si w pa konn li, si w pa konn ekri. Paske migrasyon e YouTube padon pral ban nou pwoblèm ak sa. Mèsi tout moun, se te toujou se te toujou Rodolfo ki te ansanm avè w toujou sou platfòm pa w la DGM Migration Info Créole e pou ede w konprann tout bagay jan l ye. Pa bliye, mesaj k ap sikile fè konnen ke migrasyon kanpe a videyo sa a e li pa gen anyen pou wè avèk verite. Alò, li gen pou wè ak verite, men se pa pou Sendomeng, se nan peyi Panama, se pa Sendomeng. Atansyon, pa pran lari a. Ou menm ki gen ti kanè w la, degaje w al renouvle l, paske m toujou vle wè w ki la, k ap pataje videyo yo, k ap kòmante anba videyo nou yo, ki se toujou sou menm platfòm sa. Epi swiv nou tou. Al abòne avèk tou de nou, fè nou plezi sa. M pa wè nou fè l silvouplè. Fè sa. Se toujou DGM Migration Info Créole. Ret tann nou pou yon lòt videyo.